kondisyon peyi Dayiti gen dwa vin pi deteryore chak jou pi plis. Men sa ki si, gen kondisyon lavi anpil moun nan kominote a k ap chanje antretan. C'est le cas par exemple de mesye Harry Nicolas, ke anpil moun konnen sou non Mèt Fèy Vèt. Mesye sa a ak ekip li te aksepte pran yon risk 1 an, 2 ans de cela, ki akouche sètènman ak rezilta sa a ke n ap gade a. Yon kokennchenn envestisman de plizyè milyon de dola ameriken. Enben, se rankont sa a ke n vin fè ak Mèt Fèy Vèt jodi a. Byenvini tout moun. Isi a se tankou relasyon Bondye ak Jezi. Donk anvan w rankontre Papa a, definitivman genlè se Pitit la pou w jwenn. Oubyen depi w rankontre Pitit la, se Papa a pou w jwenn. Enben la nou pral rankontre avèk Nick Nicolas ki se pitit gason Mesye Harry Nicolas ke tout moun konnen sou non Mèt Fèy Vèt. Sètènman se li menm ki sèvi kòm gid isi a. Donk nou pral fè yon ti pale avèk li rapidman, byen avan nou rankontre avèk Mèt Fèy Vèt. Nick, m t ap di isi a genlè se tankou rapò Bondye ak Jezi anvan w rankontre Papa a. Yo voye pitit la anvan, ou konprann? Definitivman. Ya, n ap kenbe. Donk ou se responsab marketing nan administrasyon an, men egalman marketing ak vant. Ok, ok. Men jeneralman lè moun vini se mwen menm ki resevwa yo, fè yo wè espas la, donk se gid la tou. Enteresan monchè, enteresan. Ya, ben zye nou gentan moutre n anpil bagay la, men kounye a se li rete pou ou ban nou eksplikasyon. Donk, pou nou mye sène espas sa, mye konprann li tou. Bon, men, a priori, fò m di w, monchè, felisitasyon. Sa fè m plezi anpil. M renmen sa m ap gade a. Sa fè m plezi anpil. Nou menm, se pou peyi a n ap travay. Wi, definitivman. Donk, li nòmal ke anpil moun, sitiyasyon peyi a, se toujou bagay ki negatif la, ensekirite a, ki fè pati de reyalite nou vre. Men fò l nòmal tou, fò nou voye je nou tou pou nou gade moun k ap fè efò, ki gade kisa y ap fè nan peyi a. Wi, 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 sa se si. E se nan dinamik sa a Media Vision li menm li enskri l, donk pou nou mete limyè sou gwo kokennchenn aktivite ki ap fèt, gwo inisyativ ki ap pran nan peyi a an jeneral, e se le ka de fèm agrikòl sa a, donk fèm agwo-endistriyèl se sa, e Mèt Fèy Vèt, Mèt Fèy Vèt. Definitivman. Donk nou kontan resevwa nou. Monchè, plezi pataje. Donk, e nan espas sa la pou le moman nou gen 4 izin kote ke nou, premye pati a nou rele l Ti Goute. Ti Goute a se kote nou fè manje nan espas la. Sa vle di nou gen anpil kontra, nou genyen kantin skolè kote pou nou bay timoun manje. Nou kòmanse avèk minimòm 5000 timoun pa jou, kote nou pral ogmante l ankò. E se la ke nou anbale kasav pa egzanp, pou nou bay òganizasyon. Nou jiska prezan n ap livre 200 000 kasav chak mwa. Ah bon? Moso kasav chak mwa. Enteresan, enteresan. E pou lòt ane, n ap prèske nan 700 000. Men toujou sa gen rapò chak mwa avèk lekòl yo, Avèk lekòl. Sa rantre nan kad pwogram kantin skolè. Wi. Avèk Leta ayisyen nou gen kontra sa oubyen avèk dè ONG, pa egzanp? Plizyè. Nou gen avèk Leta ayisyen, nou gen avèk ONG. Leta a, se sitou manje cho. Ok. Sa vle di nou prepare akasan anndan. Nou gen pwodui ke nou envante, ke nou pare pou nou prezante moun yo. Nou gen pwodui ki nan laboratwa k ap fin fè etid pou nou si ke yo gen de bòn kalite anvan nou mete yo sou pwodui a. M ka ba w yon ti poul. N ap fè chiko manman doudou. Enteresan. N ap rele l chidou. E nou menm, non sèlman nou vle se yon bagay ki gou, men nou vle ki gon bagay ki gon valè nitritiv tou. Ok, ok. Sa vle di nou pa sèlman ba yon chiko mayi, men nou melanje mayi avèk pwa. Nou pa plen vant nou, men fò kòmsi li ka nouri w nòmalman. Vwala, n ap melanje mayi avèk pwa, n ap melanje pitimi avèk pwa, nou melanje l avèk pwason sale, nou eseye fè l sikre avèk patat. Donk nou nan vrèman nan yon faz kote n ap eksperimante e nou gentan gen de pwodui la ki pare. Nou gen fos kawo, m pa konn si w konn sa ki fos kawo deja. Wi, m konn fos kawo. Bon, gen kote, m pa konn se li yo rele kakawo a tou, sètèn kote, m pa konnen. Non, fos kawo a li menm se yon bwason chokolate. Men èske se pa li menm yo rele kakawo a sèten kote, nan sèten andwa nan peyi a? Pa kakawo? Non, kakawo a. De bagay diferan Non, kakawo a se yon pwodui. Fos kawo a gen kakawo ladan l. Ah, ok, ok, ok. Se yon bwason. Ebyen, definitivman, yo di fos kawo a gen kakawo a ladan l. Wi. Men gen moun ki tou kareman rele l kakawo. Yo mete lèt ladan l. Lè yo fin fè l, yo di a, m sèvi w yon kakawo. Donk, nou menm pwodui a, nou rele l fos kawo, se sa? Ok, ok. Ou konnen, tout depann de zòn nan. Wè, sa pa, sa wi, sa wi. Ou konprann ke toujou gen sa vrèman. Donk, izin nan gen 4 gwo pati. Nou gen ti goute a kote nou fè manje pou timoun yo, kote nou prepare manje. Epi nou genyen izin 1. Izin 1 an, alò, ti goute a se izin 1. Ok. Izin 2 a, se la ke nou fè moulen an, nou fè transfòmasyon an. E izin 3, se la ke nou stoke pwodui fini yo lè nou fin fè tout travay ki genyen, moulen mayi a, depataje li. Epi, izin 4 la, se li ki an konstriksyon, se la ke nou pral vrèman fè transfòmasyon, kote nou pral fè anpil pwodui derive de mayi, pen, gato, bonbon. Ebyen, tout anjen yo, tout motè yo, enstalasyon se la nan izin 4 la pral fèt menm. Vwala, e nou gen anpil machin tou ki nan wout k ap vini. Ok, ok. Donk vwala. Nou fè kasav ri la, nou pral fè sòs piman. Donk se nan izin 4 la. Enteresan monchè. Men kòm responsab, m ta ka di, kòm ou menm ki se pratikman gid isi a, èske pa jou nou konn resevwa anpil vizitè nan espas la? Nou resevwa anpil vizitè paske nou toujou ouvri pòt nou pou nenpòt ki moun. Sa vle di nenpòt moun ki parèt devan la, premye fwa yo wè l, yo mèt yo frape, yo mande pou wè anndan, nou resevwa yo, nou fè yo gade paske sa n ap fè a se yon bagay ki enterese, ki dwe enterese tout moun. E kòm de fèt ki enterese tout moun. Vwala. M sipoze alò. Vwala, non, se sa, se sa. Se le ka. Moun yo, e moun yo vrèman renmen sa lè yo rive la. E li enpòtan tou pou moun yo wè sa k ap fèt la. Si yo menm tou gen moun lòt bò ki vle envesti, se moun ki pase ki wè l la, k ap vin ensite yo, k ap di yo. Ok, sa vle di nou toujou open pou envestisman la, jis nan moman ap pale. Wi, wi. Eben, toujou. M pral plis abòde kesyon sa ak papa w toutalè. Wi, nou gen anpil espas pou envestisman toujou, paske nou gen anpil tè ke nou menm fèk resevwa, nou pral pwodui sou yo. E sa vle di nou, ann di nou a petèt on ka de sa nou vle fè. Wè, pase, non, men sa nou wè deja la a moutre kòmsi vizyon an trè grand, e m si ke kòmsi nou prale pli lwen ke sa m wè a la, evidaman. Nou espere sa, se pou sa n ap travay. Ebyen dakò. Mèsi bro. Nou pral pale a papa w bokou plis sou kesyon administrasyon an. Se yon plezi. Mèsi anpil pou akèy la. Pa gen pwoblèm. Dakò, kenbe la. N ap wè ankò. Ok. M panse aprè sa pitit gason w fin moutre m anba m te fin wè. Genlè konnya m gen pou m wè toujou wi la. Donk se misye potko mennen m nan biwo a. Genlè konnya m wè gen koze. Bon. Monchè a priyori fò m di w konpliman mèt fè vèt. Monchè felisitasyon. M renmen sa m ap gade a. E onètman m pa t atann a sa. A di nan tèt pa m, mwen menm m panse se nan yon fèm agrikòl m ap vini la. Kòmsi m ap vin wè kòmsi jaden, kòmsi mwen menm m pa t atann ak enstalasyon sa m ap gade yo la. Kòmsi m gen enpresyon se nan kè Pòtoprens, nan Petyonvil m ye la. Enstalasyon sa, non, enteresan kanmenm. La, ou moutre vizyon an pli grand ke sa mwen menm pèsonèlman m te panse a. Sa fè m plezi. Paske se objektif mwen sa, se montre Ayisyen, montre tout jèn fò yo ka reve. Reve gran e siksè pa nou nan enstitisyon an, se pa kantite lajan ke nou genyen, ke n ap benefisye, se pa sa ki, se pa sa ki Motivasyon nou. Non, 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 non. Se Enpak la. Egzakteman, lakay jèn yo, ke nou ka fè yon bagay ki totalman diferan de sa yo kwè ke nou ka fè a. Se objektif la sa. Depi m fè sa, ou wè m mouri si w kriye, m ap gen pwoblèm ansanm avè w, m ap di w pa, ou pa konprann travay ke m t ap fè si w te bezwen se mwen fizik ki la. Enteresan, enteresan. Enben, e reyalizatè, pèmèt ou ban m yon vi dansanm nan espas la pou piblik la ka gen yon ide de sa m vle pale a enstalasyon. Mèt Fèvèt, m vle pou nou demare avèk yon ti storytelling de pwojè a, de vizyon an, de sa m ap gade la. Ki kote sa te kòmanse? Ban nou deklik la. Ok. E se te nòmalman mwen menm se yon moun ki t ap fè tourisme culturel. Se ale aletranje, nan inivèsite, nan gwoup òganize, fè konferans, pale de Ayiti. Pale de Ayiti nan lòt fason ke yon moun ki chita lakay la k ap gade nan televizyon, ou pa t ap janm kwè gen Ayiti sa. Sa se pa fab, sa se pa voye w ap voye moute. Epi, yon jou, nòmalman sa m fè, lè m fin fè vizit yo, m toujou envite etranje yo vini. Vin sou teren an. Wi. De 1992 a 2010, m fè 6000 antre. Ah bon? Wi. Lè sa ou potko menm sou pwojektè menm kòmsi. Non, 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 non. M di w 92. Epi, yon jou, m envite yo ale yon kote k rele Ravin Twonpèt Pilat. Epi, kisa m fè? M di moun yo kuit may moulen sòs pwa sòs aran Ki te pou etranje yo. Misye di m non, yo p ap kuit manje pòv bay blan. M di yo, bon, se mwen ki vin ansanm ak yo. Se mwen ki di nou, men sa pou nou fè. Fè sa m di a. La nou nan ki ane? Lè sa, an 2007. Ok. 2006. Yo di non, jan yo ka di nan bon kreyòl la, doufann. Monchè, m nan pèsiste, yo di bon, kòm se ou ki vin ak blan w, ay pran wont w nan men blan. Yo di se yon desepsyon davans. Davans. Epi konsa, yo fin fè kuit mayi moulen ak sòs pwa, ak sòs saran an. Tande m fè imaj ak sa m ap di w la. Yo kouri kite zòn nan. Paske malè k ap pral pase la, yo pa ta renmen viv desepsyon sa a. Monchè, m mete mayi moulen, m pran chodyè a, m bonm pwa, chodyè sòs aran, epi m fè yo fon sèk. Kounye a m fè istorisite mayi moulen, sòs pwa, sòs aran pandan lesklavaj. M bay chak etranje yo yon kwiy. M di se sa k te sèvi nou asyèt pandan lesklavaj. Chak etranje manje mayi moulen, sòs pwa, sòs aran, yo lave kwiy la, yo mete nan malèt yo. Paske w vann yon istwa. Se istwa dèyè sa k fèt la. Se istwa dèyè sa k fèt la. Epi moun yo tounen, yo di non, yo pa blan. Menm si w wè yo gen po klè, yo pa blan. Paske blan pa t ap manje manje pòv. Depi lè sa m di, èske se blan pou m ap mache edike ankò? M di se Ayisyen pou m edike. Se la m vin kòmanse aprann Ayisyen renmen tèt yo, renmen peyi yo. Renmen kilti yo. Se la ki vin akouche mizik Manman Doudou a an 2010. Wè, nou raple n sa. E se la a tout moun pral konnen w definitivman, gran piblik la. Gran piblik la. Alòske w ap fè travay sa a dè deseni de sela. Wi, depi 1992 m ap fè sa. M gen gwo repitasyon entènasyonal. E se ra pou w pase nan yon inivèsite de renon Ozetazini pou w pa jwenn non, achiv, mwen menm lè m ap pale de listwa. E m ale kote yo fè fim nan Hollywood. Epi m al rakonte istwa. Epi yo di m m pa gen dwa antre ak kamera anndan. Kiyès m ap sansibilize? Pitit Eddie Murphy, pitit Sylvester Stallone ki nan lekòl la. Se apre yo di m, se pitit Eddie Murphy. Men, peu importe. Se yon mesaj m te vin fè pase. Epi apre m sonje ke yo mande, èske se mwen ki pi gran aktè ayisyen ki genyen tèlman ke m elokan? M di yo non, mwen m pa yon ti pousyè devan sa k gen. Se la kòmsi m pran anpil matirite nan an Ewòp, an Azi, an Afrik, mache pale de Ayiti. E men m ka di w ke m fè 18 an tou ap fè rechèch sou kòman yo fè yon moun esklav. E pou m te kreye antidòt la. Jisteman. Se gwo koze wi. Oh wi. Paske esklav la kounye a li pa jan kòmsi chenn nan nan pye w ankò, donk se yon kesyon de mantal kounye a la, se yon travay edikatif ki pou fèt, kòmsi pou sansibilize moun yo, donk pou retire chenn esklavaj la nan lespri yo. Se la deklik la te fèt. Mwen renmen istwa, mwen renmen istwa, enteresan. Wè, deklik la kounye a, nou eseye konprann li, men mentnan, pèspektiv sa a, donk ki vin sètènman akouche avèk travay sa a jounen jodi a. Ok. Ki kote lide sa a soti menm, vizyon sa a e. Se te an 2022. Fen desanm 2022, gen yon nòt ki soti ki di ke apre gen plis ke 5 milyon Ayisyen ki p ap ka mete yon kiyè manje nan bouch yo. M di, Èske m vivan? Si m vivan, sè ke yo p ap rakonte yon istwa, se pa le pase. Se fiti ke yo anonse. Si yo anonse fiti, ebyen, fò m pwoaktif. E m p ap antre nan lojik depi blan di w mouri, w mouri. Se la m kontakte yon patnè m ki jodi a ki prezidan konpayi an, ki rele enjenyè Alix Saint-Front. Nou chita ansanm, nou di, èske nou ka rete kwè depi yo di tout Ayisyen gen pou mouri, yo, konsa nou antre, n ap gade kisa nou ka fè. E menm m pa agwonòm. Men se nou de a dabò. Nou de a dabò. Epi, nan diskite n ap diskite, nou di, ban m fè yon rechèch pou m wè ki danre ki pi pwolifik. Nou wè se mayi. Mayi a, ok. Epi kounye a la nou antre nan yon kanpay, nou fè mizik, nou fè spòt. Mwen raple m sa. Ok, pou m di moun yo, plante mayi. Plante mayi. Se sa, plante mayi sou tout teritwa a. E lide a se vann lide a. Pandan n ap vann lide a, epi gen kèk Ayisyen ki tande ki di. La pou n demare sa pwòp mwayen pa nou, avèk fèb sa nou genyen nou lanse. Nou lanse. Men li menm se te yon bagay laj. Laj, di moun yo plante mayi, plante mayi, plante mayi. Pandan m nan yon emisyon ansanm avèk enjenyè Alix, epi nan yon emisyon Ozetazini, Ayisyen k ap koute di, men non, ou pa ka lage bagay la konsa. Gon fiti ladan. Se pou nou striktire li, fè li tounen yon biznis, y ap envesti. Poukwa pa? Èske w konnen nan 2 zè de tan, sou plas Ayisyen envesti 300 000 dola ameriken? Jamais vu. Nan 2 zè de tan. E emisyon rele Kadans TV. On egzanp konbit, wi. Se sa. Kita n agwoekonomik. Jisteman. Kounye a, moun. Men li pa yon aza tou. Non, li pa, non. Gon kredibilite nan pèsonaj la. Sa ekstrèmman enpòtan. Egzakteman. E pa nenpòt moun ki ta ka annik lanse l epi kòmsi pou l te otomatikman pran. Jodi a, pandan m ap pale avè w la, m gon kapital an lyon. Ok? E sou ki fèt? Sou kredibilite m. Yes. Aspè sa ekstrèmman enpòtan. Ekstrèmman enpòtan. E pou m ajoute pou kote jan w ap eksplike l la, èske w konnen m rankontre avèk direksyon BRH, m ap pale yo ke se yon enstitisyon endividyèl, konpayi an ye. Yo di m kenbe l konsa, sa montre m kredib. Yes. Depi w ay nan SA, se pou w dechaje w si an ka gon pwoblèm. Depi m ka kreye kapital la, kenbe l konsa. Ebyen, nou kòmanse. E menm envestisè yo tou pa gen pwoblèm ak sa tou yo menm. Bon, se yo ki. Paske li bati sou baz konfyans. Sou baz konfyans. Sou baz konfyans ke n ap fè tout sa n ap fè la. Se la lide a soti ki mennen a sa ou wè la. M pa panse w ap gen pwoblèm pou piblikman kòmsi pou pataje chif ou. Donk sa vle di a konbyen an tèm de evalyasyon donk nou pwojè a evalye a lè aktyèl la, konpayi a. Nou nan 4.2. 4.2 milyon. Wi. Konbyen envestisè nou genyen? Ban m di w sa ki pi klè a. 100 pousan ayisyen. Ooh. Enteresan. Nou pa prete 5 kòb. Ah bon? Non. Non. Avèk pwòp resous nou nou menm. Resous ayisyen. 1. Nou pa gen okenn dèt labank. Gwo nouvèl sa w ap ba nou la. Nou pa gen don de ankenn ONG. Ni enstitisyon etatik? Ni enstitisyon etatik. Ok. Nan travay ke n ap fè jodi a la, n ap fèmen 2000 ekta tè nan men Leta ayisyen. Nou kòmanse travay sou yo? Non, nou nan pwosesis pou legalizasyon, pou apantaj. Ok, ok. Kòman yo, kòman? Nan ki zòn, nan ki zòn? Nou toujou nan menm zòn nan? E Fò Libète. Ok. Plis Akwil-Dèpen. Èske ou konnen Konbyen moun ki ka oze le dwa ay kote leta ayisyen mande l afème tè pou fon fèm agrikòl epi pou ekri ke yo ba DGI, minis finans lan bay DGI otorizasyon e pase lòd pou apante 2000 ekta tè ban nou pou nou travay. Se pa yon zafè. Nou pa soti nan milye ki gen kapital la ekonomik nan men yo a pou ta di ke se enfliyans ekonomik. Wè, jan gen de moun nan sektè boujwazi a, jodi a kòmsi ki gen de privilèj y ap jwi pa rapò ak le fèt ke yo te finanse kanpay tou e tou, donk nou menm se de lòt bagay ki totalman diferan. Nou pa gen ankenn akwentans politik. Bien sûr. Se rezilta travay ke nou fè a ki mennen nou la. Nan si peu de tan, hein. Wi. Paske sa k ap pase nan tèt mwen la, se timing nan. Donk nou poko gen 2 zan. Non, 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 nou poko gen 2 zan depi nou kòmanse konstriksyon an. Ok? Men nou kòmanse plante avril 2023. Ok. Kidonk, sa ki la, pa gade Mèt Fèy Vèt, enstitisyon Mèt Fèy Vèt la kòm gade, non. Gade kapasite nou genyen kolektivman pou nou atenn yon objektif. Pou nou fè gwo eksplwa. Wè. E enstitisyon w ap gade la, se apèn 25 pousan de kote nou bezwen rive. Sou 2000 ekta de tè la, se yon vil ke nou pral fè k ap respekte nòm. Non, egzanp la trase la, sa n ap gade la, montre kèlke pa. A wi. Nou voye sinyal la. Wi, nou pral fè montre ke sèvo, e yo konn toujou di, nou bloke, n ap pral montre ke se paske deklik la poko te fèt. Se deklik la k poko te fèt. E nou ofri tèt nou kòm pyonye pou ou menm. Pou jenerasyon fiti yo. Fò ke w chita ke lòt zanmi w pou di, si ekip sa ka fè sa, nou menm nou ka fè l tou. Nou ka fè l tou. Mesaj sa ki klè. E se pou enstitisyon sa pèpetye. De jenerasyon an jenerasyon. E mwen menm ta renmen yon jou m ap pase la pou m ap mande sa sa ye. Ok? Ok. Pou m ap mande sa sa ye. Fò m pa menm rekonèt li. Se sa. Fò ke nou aprann kite mak. E lè w kite mak la, fò w detache w de li tou. Fò pa bat pou apwopriye w jan kòmsi. Wi, paske sa pa pou nou ankò. Definitivman se yon patrimwàn. Kote nou rive la, li pa pou nou ankò. Se pou sosyete a. Nou se yon pilotaj otomatik, donk sa vle di moun yo kounye a avèk kè y ap evolye, y ap frape, donk pou jenerasyon ki ap vini yo. Se sa. Toutalè la, m te mande w a konbyen envestisè ou ta ka evalye l apwoksimativman, oubyen m pa konn si w gen chif la. Mwen, se pa mwen k regle pati sa. Administrasyon an? Wi. Ok. Paske se enjenyè Alix Saint-Front ki nan finans lan. Ok, ok. Se li ki fè kontwòl la. Men m konnen desanm 2024 nou te nan 584. 584. Men pou Aksyon a konbyen, a konbyen li ye? 2000 dola. 2000 dola. Aksyon 1000 dola, men ou pa ka pran plis ke, ou pa ka pran mwens ke 2 aksyon. 2 aksyon. Ok, ok. Gen moun ki pran 10, gen moun ki pran 20. Men èske a lè aktyèl nou toujou open pou evantyèl envestisman? Ah wi, bon, lè w gen 2000 ekta. Wè, wè. Ban m di w yon bagay. W ap bezwen plis bra toujou. Nan 2000 ekta, ou konn wè lè moun ap manje ekrevis, li panse se yon pwodui de liks. N ap pral fè ekrevis menm jan tankou yon bwat telefòn kote w wè moun chita nan lari avèk telefòn ap ofri w. N ap pral mete omwen 5 ekta an ekrevis, yon lak. N ap pral Ekwatè la pou al pran fòmasyon, pou konn kòman pou fè miltipliye ekrevis. Ekwatè li sèl, se 6 milya dola ekrevis li vann Ozetazini pa ane. Non, nou prale nan sous la pou nou konnen. Ah wi, ah wi, se sa. Deja nou gen resous yo, donk se fòmasyon nou bezwen, teknik yo bezwen, epi pou nou pa gen sekrè nan fè kou la, non. Non pa gen. Pi rab. Definitivman. Pa gen sekrè nan fè kou la. Si nou bay rezilta, n ap eseye gade kòmsi san gwos tèt, avèk imilite pou nou avanse nou menm. Egzakteman, egzakteman. Wè, wè, wè. Enteresan, enteresan. Donk la, sou konbyen dimansyon tè la nou etann nou la? Nou sou 2 ekta. 2 ekta la. Wi. Mwen gen espas la kòmsi ki kiltivab, mwen nou pa fè anyen la, se administrasyon nou pral pou. Non, se prepare, y ap prepare li pou nou fè plant medisinal. Se vre nou sot fè ti pale ak Nick anba a toutalè lan, men raple nou ki diferan pwodui nou travay sou yo nan nivo fèm nan rapidman. Premye bagay m ap pral di w, mayi, n ap pral fè mayi, Ayisyen manje mayi de gre ou de fòs. Se pou w ap manje mayi ou pa menm konnen sa l ye. Sa vle di pa mande m nonb lan, paske w ap pral, nou deside pou mayi a se yon sereyal transvèsal. Tout jan ke nou kapab e transfòme li, n ap transfòme li. Kòm ou wè gen bonbon, pen, gato, kounye a la n ap devlope espageti a. Pou chiko a, donk ou vle di pral gon on chidou. On chidou, a wè, wè, enteresan. E espageti. Se ak mayi pou espageti fèt. Machin nou la deja. Se otolye n ap pral vini ansanm avè li la. Pa kiryozite, ban m mande w sa. Kouman Leta akonpanye n nan sans sa a? Paske m konnen zafè dedwànman e gwo koze, men èske kèlkepa n pa jwenn yon sipò, donk yon sibvansyon nan men Leta pa rapò ak kokennchenn travay mwen ap fè la? Ok. E Leta mande nou pou nou ekri pou li nan 5 an k ap vini, ki kantite bagay ke nou bezwen pou nou gen egzonerasyon, pou nou gen franchiz sou li, pou 5 an. Ok. Sa vle di. Pwosès sa kòmanse nan tranzisyon la oubyen? Wi, li kòmanse nan tranzisyon paske CFI mande nou akonpaye nou. Pa egzanp, nou genyen 4 kontenè materyèl k ap vini la, zouti pou nou travay yo, se. Lachin nou achte yo? Lachin nou achte yo. Ah, ok, ok. Paske mwen, izin 4 la la, se enstalasyon ki pral fèt ladan l la nèt? Enstalasyon ki pral fèt la. Sa vle di, w ap wè gen yon boulanje la, w ap wè gen kasavri a. Pa egzanp, tankou wè kounye a, ou wè si w gade n ap bouyi nan gaz. Nou gen 3 chodyè elektrik k ap vini chak genyen 500 lit pa è de tan. Oh, enteresan. Nou gen 2 kontenè ki pou stoke yo chak 1000 lit, 1000 lit. Nou genyen yon ranplisez ki deja achte, k ap vini la, k ap ranpli 2500 boutèy pa è. Ok? Sa vle di nou pa pral gen pwoblèm pwodiksyon de lòt semèn nan la menm menm? Non, gade, disi janvye, fen janvye, fevriye, nou ba tèt nou mas. 21 mas fò nou fè pòt ouvèt la. 21 mas vin wè kisa nou gon moulen la k ap antre. Ki te deja an Ayiti la, ladwann, k ap ban nou 5 tòn farin pa jou. 5 tòn farin? Pa jou. E farin sa a pou transfòmasyon anndan la sèlman. Kounye a, sa pral mande pou nou ogmante mendèv la tou, otomatikman. Otomatikman. Sa vle di, nou planifye la pou nou rive nan 1200 anplwaye fiks. Dirèk. Dirèk. Men a konbyen nou ye la a lè aktyèl? E, Katlèn. Ok, m kwè nou nan 600. Men fiks la nou nan 49. Wi. Bon, n ap avanse. Epi nou prevwa kòmsi nan jou k ap vini la pou nou rive atenn ba 1200. 1200, san nou poko pale de 2000 ekta la, non? Wi, byen si, se nan administrasyon an la kote nou ye la. Wi, se nan blòk la. Men lè nou rive lòt bò a. Bon, m te fè eksperyans Benen, ban m di w kòman yo fè li. E n ap al diplike l la. N ap al achte 100 bèf letye. Nou, ou se yon elvè, nou ba w 10 bèf. Anndan pou rete. Anndan pou elve yo. E madanm ou, pitit ou, nou ap tou fè lekòl la. Rezon di, on vil, on vilaj ou pral konstwi la. Wi. Se sa vizyon ye. E nan vilaj la, se dèyè moun k ap pwodui sèlman k ap rete la. Ou menm, si w envesti, w a pase. W a dòmi. W a fè yon ti eksperyans. Men, depi ou pa yon elvè, ou p ap ka ret anndan vilaj la. Tout moun k ap abite nan vilaj la. Se anplwaye, pwodiktè menm. Wi. E y ap vin mèt enstitisyon. Paske yo oblije rete la, fanmi yo la, pitit yo la, n ap fè lekòl, n ap fè tout bagay devlopman kote ke la, yo ka di yo an Ayiti, Yo fèt nan vilaj 20 février. Pafè. Nou pa menm bezwen poze kesyon de kalite a paske ou voye imaj la deja. Wi. Ou montre kòmsi vizyon an atravè sa w fè la yo deja. Donk, ekstrèmman enteresan. Men kounye a, ou poko mete dat sou li. Nou la, nou a mwayen, a lon tèm? Non. Piske ou kòmanse pwosès la deja, donk la, n ap legalizasyon, donk ki deadline ou bay tèt ou la? Gade, konsèp mwayen, lon tèm, m pa nan bagay konsa. Aji. Koul cho kwit. Aji! M te aprann yon bagay nan men direktè sant lan o Benen. Misye di, tèt panse, kè dakò, men aji. Aji, wè, aksyon. Mwen renmen sa. E kòm de fèt, jan w eksplike la la, se sa ki eksplike m ap gade tout sa m ap gade yo la. Nan si peu de tan. Se paske kòmsi ou se yon moun kòmsi ki kwè nan aksyon. Men sinon, ou t ap mete pale, met la, pale, met la, nou pa t ap rive la. Si m t ap tann kòmsi se yon kantite mwayen pou n genyen, donk sa m ap gade la. Donk ou potko t ap rive la. Sa se si. Enben, nou pral fini, paske m si ke kòmsi, si m okipe konvèsasyon la, n ka pran tout jounen an. Paske m ap di w yon seri de bagay ki ekstrèmman enteresan. E nou konnen deja ou menm se yon moun gen anpil bagay pou moun dekouvri, konnen lakay ou. Men n ap kite rès kichòy yo petèt lè nou gen okazyon petèt nan dans les jours à venir, pwobableman nan mas, oubyen m konnen w toujou aktif nan de fwa, nan lòt aktivite, pwobableman n ap gen pou nou rankontre. E si w ta renmen adrese w sitou, paske m konnen majoritèman envestisè w gen yo se moun nan dyaspora. E m pa gen dout ke gen de moun ki gen volonte oubyen ki anvi envesti toujou. 80 pousan. Wi, sètènman. 80 pousan Ayisyen ki envesti deyò peyi a. Deyò peyi a. Donk, m pa vle pou moun nan panse si yo an Ayiti tou yo pa ka envesti, tou sa ekstrèmman enpòtan. Donk, menm si w an Ayiti, ou gen mwayen. 20 pousan se Ayisyen. Yeah, yeah. Lokal. Wè, sa enpòtan. Donk, m ta renmen pou w adrese w a dyaspora yo, ke swa sa ki envesti deja oubyen sa ki petèt yon ti kras retisan, k ap gade sitiyasyon peyi a. Paske gen de moun m konnen ki pa envesti, ki di tèt yo, a, jan Ayiti prale la, gen ensètitid, pa gen garanti, men fò yo konprann, donk, kèlkeswa sitiyasyon an, toujou gen de opòtinite ladan, se sa k antreprann menm. Ban m di nou bagay byen. Se menm jan m ta di, kòm nou genyen pou nou mouri, nou pa dwe fèt. Wi, sòti a fò, wi. Se egzakteman sa. Nou pa t gen enterè fèt. Nou pa t gen enterè fèt paske nou gen pou nou mouri. Non, ou gon eksperyans pou fè nan enèji sa ki la, ou vin fè eksperyans ou, ou konnen. Pwofite de li. Pwofite de li. E sa m ap di chak Ayisyen, yo leve nou nan kakan. Kote yo pa ban nou chans nan sistèm edikatif ke nou genyen an, ke familyal, ke eskolè, pou nou eksteryorize nou. E si yo di w ou etidye nan gramè yon mo k rele sinonim. Toutan w pa ka di sinonim, menm si w eksplike l an kreyòl, y ap ba w zewo. Se sinonim nan pou w di menm. Mwen menm m pa kwè nan sa. Yo ban nou yon liy ki di nou siksè yon moun se kay, madanm, pitit, machin, lajan. Si 5 sa yo, se yo ki siksè yon moun, m pa gen siksè nan lavi m. Kòman moun ka fè siksè san w pa enpakte? Siksè pa w, se lè gen ou anndan moman sa ou Ayisyen. Gen yon pwoblèm, ou adrese l, ou pote, ou travay nan solisyon an, ou mèt di w fè siksè. Se mesaj sa m te gen. Ok. Kite pou m remèsye w, Mèt Fèvè. Se mwen ki di w mèsi. Merci beaucoup.